E maten an la, Bwa Kale, nou remake gen zaboka nan jaden an wi, kòman sa ye? Wi, bon, ou konnen, avan tou, nou salye tout pèp nou an, nou salye Bondye nou an ki gen tout pouvwa, nou salye e tout dyaspora yo, paske fòk nou bay Bondye nou an premye glwa, paske Bondye an premye nan tout sa w ap fè. Si Bondye wè ou ka dòmi, ou leve, se yon gras. E nou di Bondye mèsi tou pou tout sektè dyaspora yo, tout jounalis yo, e ki panse ak jaden JPK, ki pa janm lage jaden JPK yon segond. E depi nou pa lage jaden an yon segond, Bwa Kale pa ka lage nou tou. Wi, pou nou kapab pale o nivo de maten an, nou rive nan pati zaboka. Nou wè gen anpil zaboka Bwa Kale. Nou kapab di kabrit, nou kapab di kabrit enfo. E lè kabrit la ou wè l renmen patat, ebyen nou ba li zaboka pou l manje avè l. Ok? Se vle di, aktyèlman la nou nan mwa de jiyè. Jiyè, out, sektanm la, sektanm, ou gen zaboka la. Nan mwa out la la, mwa out, sektanm nan la ou gentan pral nan zaboka. Ok? Paske zaboka sa, ou konn tande gon bagay ki di w zaboka karèm. Zaboka sa yo, kankou lè w plante yon mango oubyen zaboka, lè yo di w 7 jiyè, nan 7 jiyè, lè yo di w 20, lè yo di w ou pran mwa jen, ou di 7 jen, se dat la ou rantre le 7 jen. Ou pran, lè w plante yon mango 7 jen, ok? Depi w plante yon mango 7 jen, mango sa rele mango a tout tan. Ou plante yon zaboka 7 jen, zaboka sa rele zaboka a tout tan. Men lè w pale de a tout tan, kisa? Li pa janm sispann gen zaboka ladan l. A men, ke vle di, ou pran zaboka sa, se yon zaboka ki te plante nan mwa jen. Ou wè sa? Sa wi, ta pral nan bon la. Lòt semèn nan la, nan lòt mwa sa, nan lòt semèn yo wè la, 15, 22 jou la, ou mèt vin la, w ap jwenn zaboka ankò. Zaboka sa ka manje. Li gentan ka manje. Ou wè sa? Sa pral grandi pou l vin pran plas sa. Lè sa pral bon pou l ka manje, sa ap grandi li menm. Ok, ok, ok. Pandan sa pral bon li menm pou l grandi, ou pral jwenn sa dèyè do l. Ou pral jwenn sa dèyè do l. Distans lè pou sa dèyè do l, lè pou rive apati mwa de sektanm, oktòb, lè w pral atake pati novanm pou desanm, zaboka pral fleri, w ap jwenn zaboka sa pral grandi li menm. Ok, ok, W ap toujou jwenn zaboka. Lè sa, lè flè a pral grandi, epi w toujou jwenn zaboka ap pral mete sa, zaboka toujou. Se sa w pale de zaboka tout tan? Zaboka tout tan. Sa vle di zaboka sa plante nan mwa jiyè. Depi yo di w zaboka mwa jiyè, sa rele zaboka karèm. Men èske gen yon. Mwa jen, mwa jen. Depi w pran zaboka mwa jen, sa rele zaboka karèm. Sa vle di sa a tout tan, sa pa janm fini. E sitou, si moun nan, ou wè moun nan blese nan pye l, oubyen blese nan kò l, li pa ka manje zaboka sa. Maladi sa ap mal pou geri, li pral gen yon maladi ki rele w mal de zo. Ki vle di maladi sa tout tan zaboka sa ou te manje a, l ap gen zaboka, maladi sa toujou la. Men, nan pale Bwa Kale, nan diskou ke ou fè prèske chak fwa nan jaden an, m toujou ap swiv. Men gen lè ou gen yon ti konpetans kanmenm nan sa yo rele lamedsin. Bon, nou menm ki fè nou gen konprann de lamedsin de jaden, kòman ou kapab konstwi jaden, se paske o nivo de paran m te moutre m sa k rele kiltivatè. Epi m te konn ap tande lè Chavannes Jean Baptiste MPP nan Papay ap pale kòman w fè konstriksyon jaden yo. Ok? Li di w si yon moun di w gen tè k pa fè manje, di moun nan manti, gon sèl tè k pa fè manje, si l pa pouse zèb. Depi tè a pouse zèb, li fè manje. Tè k pa pouse zèb la, sa rele w tè sale. Tè sa, lè w fouye anba l, ou jwenn yon bagay ki rele kwiv. Lè sa nou kapab rele, kòman yo rele bagay ou wè yo fè ajil. Ok, ok. Ajil, ke vle di yo fè savon, yo gon seri de krèm ajil yo fè, se nan tè sa ou jwenn yo. Men o nivo de tè sa, lè w pral gade l, tè sa, depi w parèt sou li, li ba w vizaj ki manje l ap ba w. Li ba w tout vizaj yo. Ke vle di tè sa, ou ba l bannann nan, l ap pran l, ou ba l papay la, l ap pran l, ou ba l kann nan, l ap pran l, ou ba l tomat la, l ap pran l, ou ba l berejèn nan, l ap pran l, ok? Ou ba l chou a, l ap pran l, paske tè sa, se tè manje a li ye. Ok, ok, ok. M pa konn si w wè sa m di w la. E lè w pral gade o nivo de tè sa kounya la, lè w pral gade kalalou sa, ou wè kalalou sa la? Lè w rive la kalalou sa, lè pwa sa fini, ou pa ka pral charite tè sa la. Paske kalalou ap rache. Ok? Kounya se ou pral met ladan l, kounya moul sa, moul sa yo. Ou pral mete papay sou yo. Ok, ok. Men lè w pale de papay, èske w gen yon plan pou plante papay nan espas sa? Oh, plan papay la gentan vin la. E men kilè ou pral kòmanse ansanm avèk pwosesis sila? Plan papay sa la, osito ke lalin nan la gentan twò gwo pou mwen. Paske lalin sa la, si m ay plante papay la ladan l, papay la pral rèd. Ok? Paske lalin nan gentan anviwon nenpòt 6 ou 7 dekoulyè la. Ok? papa l, li pa bon pou papa l ankò. Paske papay sa pral vin twò rèd. Papay la p ap ba w papay pou l ba ou a. Men kounya la, osito ke lalin nan pral pati la, e sa k fè m gentan gen plan madanm Edith Blin, m salye w, e li te gentan gon papay li te voye, papay la t ap boule anndan kay tòl kote JP ye a, e yè l te voye yon ti monnen, m pran ti monnen sa a, m peye moto, m peye manje, m fè papay la rantre bò isit. M te temwen lè papay sa t ap vini an. Mèsi anpil. E m byen kontan paske. 200 pye papay. Mèsi, mèsi. Paske Kabrit Enfo toujou prezan. Paske depi e pati jaden Kabrit Enfo prezan. Nou toujou la. Paske l renmen vye fèy li. Li renmen vye fèy li. E n ap plante vye fèy yo pou l bay kabrit la plis fòs. Paske lè kabrit la manje fèy sa yo, li bay fòs. Malgre gen fèy ki bay dyare wi, men kabrit la konnen fèy ki bay dyare yo. Mèsi anpil Bwa Kale. Dakò? E pou nou kapab pale w, o nivo de kalalou, timoun ki pa konn sa k rele kalalou yo, Madam Edith Blin, tande mesaj sa yo byen. Kalalou sa a rele kalalou etranje. Kalalou sa a rele kalalou 41 jou. Ok? Depi lè w fin plante kalalou a, depi sou 41 jou li gentan moutre w, l ap ba w kalalou. Ou wè sa se premye flè yo. Sa se premye donn li. Ou wè sa? Sa a ka kase la. Pou l ba w legim kalalou a pou w manje kalalou a. Sa apre 3 jou vin dèyè l. Lè sa pral gentan rive sou 3 jou, sa a gentan pral bon dèyè l. Ki vle di kalalou chak 3 jou sipoze kase. Ok, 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 ok. Ou wè kalalou, kalalou sa kounya la? Kalalou sa gitan pral rive nan yon lè la, li pap ba w kalalou ankò. Poukisa yo gitan kite sa, yo gitan twò rèd. Depi kalalou a gen ladann ki rèd, se sa k ap redwi. Kantite pou l te ba ou a, li pap ka pote l. Paske fò l bay sa fòs pou l chèche, pou jwenn plan an. E sa ou wè la, lòt semèn nan pral pase la, ou pral jwenn li chèch. Ou pral jwenn plan sa ou simen. Kounya la, sa nou kase sa. Nou kase sa, sa gitan bon. Nou pran dezyèm sa a, sa se sa ki vini apre dezyèm jou a. Nou vin pran sa, sa se lòt ki vini apre lòt twazyèm jou a. Kounye a sa pral gentan bon la sou 3 jou tou. La pral kase ansanm ak sa. Ok, men nou wè l ap fè flè tou. Bwa Kale. Egzakteman, paske lè w fin pran sa, fò l gentan ba w lòt kalalou a. Lè sa a gentan bon, li pral ba w sa a. Lè sa pral gentan bon, li pral ba w sa a. Lè sa pral gentan bon, li pral ba w sa a. Ki vle di ba ou yo rekòt pa rekòt. Ki vle di sa a pral marye ansanm ak sa a. Y ap gentan bon ansanm. Men sa li menm, si w kite sa, paske sa, sa se yon kalalou li menm, m ap ba w longè kalalou pa l la. Sa k rele kalalou 41 jou a, men wè longè l vini, lè l rèch, lè l rèk. Sa kalalou sa gentan rèk la. Sa e pou plan l ye. Sa pa ka manje ankò non? Non, sa pa ka manje ankò. Men pafwa Bwa Kale, m konn wè pandan. Men, i gon bagay ladann ou pral fè. Nan tan pitimi, ou koupe kalalou sa ou rache l, ou mete l nan solèy. Ok? Ou rache l, ou mete l nan solèy. Sa rele w kalalou sèch. Lè kalalou a sèk, ou fè yon pitimi o sèk ak kalalou a, i vin ba ou l, ou pase l nan solèy, kalalou sa pa gen glis glise anyen. Sa rele w sèk. Ok, ok, ok. Men gen yon bagay nou konn remake, menm pandan manman m konn ap fè manje, li ban m manje e kalalou a, gen nan yo ki konn, m konn wè yo di m pa ka manje yo. Egzakteman, sa se moun lè y ay vann kalalou a nan mache, e pou byen di w, e kalalou sa a la, kòm yè kalalou sa kase, m pral moutre w, an nou mache pou m moutre nou bagay yo byen, pou nou swiv yo. Ok. Tankou moun nan, si pa konn kase kalalou. Ok. Ok. M pral moutre w. Sa a gitan depase, sa a gitan rèk. Ou wè lè w foure zong ou la, ou jwenn dwèt ou rantre la. Sa se nan tèt la. Men lè w rive la, zong nan pa ka rantre. Sa gitan di. Ok, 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 ok. Ou wè li? Ki vle di kalalou sa gitan twò rèk ou pa ka kase l ankò. Ou pa ka voye l nan mache. Men gen moun ki bezwen fè kòb la, li detwi plant la, li kase sa. Sa gitan pou donn, sa gitan pou plant. Ki vle di, o nivo de jaden, jaden gon pakèt eksperyans pou konnen de jaden. Fò w konn jaden pou fè jaden. Ou ka fè yon ti jaden pou manje. Men jaden pwojè, kote prezidan ka vin vizite w, li ka mennen yon lòt òganizasyon blan ki soti lòt peyi pou vin fè kou, pou vin fè kou avè l, fò w kapab esplike l lalin premye dekou, nouvèl lin, kasan lin, 7 dekou, 7 dekou, ok, 13 nouvèl, lè lalin nan ou wè l fèk kase, yo di w anparant lalin nan, yo di w nouvèl lin. Ki vle di lalin nan nouvèl lin, e lè w pral gade, kèlkeseswa la ou wè yon lalin pati, kounye a la li pa ka vini lòt jou ke jou lendi. Poukisa se jou lendi li vini? Poze m kesyon sa. Bon, nou ta renmen konnen vrèman. Paske se le jou de travay. Pa gen okenn lalin k ap vini jou samdi ni jou dimanch. L ap pati, lalin nan pa fè plis ke ou mèt wè yon lalin pati. A nou pa konn sa. Konbyen jou yon lalin fè lè li pati? 15 jou. A, lalin nan fè 3 jou deyò. Lalin nan pati vandredi, samdi, bèt wè l, samdi, bèt wè l, dimanch, li travèse lanmè, lendi w ap wè l parèt la tou piti. E gwo koze Bwa Kale. Sa vle di samdi se bèt ki wè l. W ap tande, al tande kòk ou wè k konn chante yo. Lè lalin nan pral travèse, w ap tande fè krik, krik, krik. Sa vle di lalin nan ap travèse. Ok? Sa vle di lalin nan ap travèse. Sa vle di lè yo di w lalin nan travèse dlo, Lè w tande yo di w lalin nan travèse dlo, sa pral depann de lè kò, sa se poul ki, bèt ki wè l. E si ou menm gon bagay bòkò yo, gen bòkò k ap pral konprann sa m ap di a tou, paske gen bòkò k ap pral di, men kote Bwa Kale konn bagay sa yo? Si ou menm ou vle fè yon sakrifis sou lavi w pou wè lè lalin nan ap travèse, w ap pral wè lè li a solèy la y ap travèse, ou mete yon kivèt blan andan yon chanm kay, epi ou pran yon bagay dra blan oubyen yon mouchwa blan, ou kouvri l. Epi, lè l rive minwi tapan, al gade, w ap wè lalin nan pase devan, faw! W ap wè solèy la dèyè l, faw! Oke? E gwo bagay sèlman. Ke vle di, se lalin ki toujou devan, paske se li ki pote manje. Solèy pote boule, ke boule l boule l. Oke? Men, remak ke nou fè maten an Bwa Kale, daprè tout enstriksyon sa yo, m kwè ke gen anpil moun k ap aprann, paske lè w tande Bwa Kale nan JPK, lè w tande Bwa Kale, ou tande JPK, bon, la se yon enstitisyon. Se aprann moun ap vin aprann. Eskize m, ebyen, se sa k fè ke mwen kapab di w, lè w andan JPK, se aprann w ap aprann. Oke? Le JPK se yon konstitisyon lekòl li ye, pou n fòme ti jèn avèk timoun ki gen bagay ke l poko konnen. E se sa k fè Bondye ban nou kapasite a, ak sa nou konnen yo, nou patisipe l avè w. Ke vle di ou pa pran yon moun ki nan JPK pou l sòt. Ou wè medam sa yo? Lè w ap gade, gade se. Egzakteman, se sou medam sa yo m te vle vini la. Paske medam sa yo pa janm pa la Bwa Kale. Ah! Poukisa w wè se nan jaden yo ye? Gade gwòs yon bout fanm. Fanm sa se yon fanm ou ta renmen longè bout zong li. Tankou gwo medam yo m ap gade limenna yo. Bon maten an m fè yon gwo bri avè l. M di bonè Lann, poukisa se jaden w renmen? Li di Bwa Kale ou pa ka mete m deyò nan JPK non. M di an verite mwen m ap mete w deyò. Li di m Bwa Kale poukisa w ap mete m deyò? M di paske w pa ka di m pou se Woodley w ap voye vann pwa. Sa nouvo nan jaden an. Li di m non fò m lage l, fò m lage l. Fò m koupe l, m lage l. Kite, non li pa la, li pa la. Li pa la. M pa t ap lage l. Li pa la. Ok. Kounye a, lè m rele m di sa se pou nou medam yo voye kòb yo. Pou tout medam yo. Li di tande, li di tande. Li pa tande monchè, m di w lanlè nèt, m ap lage l pou l tande. Kounye a, menm kote a, medam yo sipoze jaden an, nou dwe rekòlte jaden an. Nou menm gason yo, nou dwe ap sekle jaden an, pou n ap pwòpte jaden an. Medam sa yo. Se sa vann. Ah monchè. Epi lè nou pase avèk yon kamera, m di, yo pa konn si m t ap pase. Epi m gade m wè medam JPK yo liyen sou yon liy. Epi ou wè moun kouvri yo, paske n ap vann manje nou yo nan pri piyay. Nan pri piyay. Nan pri piyay pou tout moun manje. Se manje pèp sa ye. Manje pèp la. Maten an m kanpe nan mache a, m pase, m fè yon pase nan mache a, m fè yon pri yon mamit pwa. M di madam, konbyen w achte pwa? Li di m 210 dola. M di oh. M di men si yon moun ap vann ou l a konbyen? Li di se ou k pou di m a konbyen mesye? M di non. Devan mèt pwa ap mezire pwa a vann li. Epi m di mwen menm, m se prezidan JPK k ap pale avè w la la. Li di m, se Bwa Kale? Se nèg Kale? M di wi. Li di oh. M di m ap voye yon pwa vann nou la. Yon pwa nwa m pral voye vann nou li, mwen m ap vann nou li a 800 goud. Epi mwen tout moun, tout jèn pèp la sispèk sou mwen. Li di, pa, ou pa, konbyen mamit ou ka ban mwen Bwa Kale? M di tann mwen, m pral gade konbyen nou ka jwenn. Men ane pwochèn, m ap fè nou vin pran pwa nan jaden an. Se Bwa Kale k ap pale, tann mwen. M voye sou telefòn nan, m di l, èske nou bezwen pwa nèg tou? Si nou bezwen pwa nèg, di mwen konbyen balo nou ka pran, konbyen panye pwa nou ka pran. Si n achte balo pwa a 1000 goud, mwen menm m ap ban nou l a 600 goud. Vin bay pèp la manje. M di sa e jaden JPK. Tout moun yo kontan. M pa konn si w wè sa m di w la. Se sa, se sa. E sa fè fyète peyi nou an tou pou nou desann manje yo sou le mache. E lè sa nou frape blan, blan pral konn lè l voye pa l la tou, l ap konn kijan pou l vann li nan mache a. Ok? Mwen se konpetisyon sa ke m ap gen avèk lòt peyi yo. Ok, ok. Ke vle di pou nou desann manje yo nan mache a. Medam sa yo, tankou la, gen moun la k ap pral mande m se pa yo pa wè Fania, gwo dam nan. Nou konn wè, n ap mande gen yon gwo dam nou pa wè la. Maten an, yè m ba l yon bokit kalalou pou l t ale bwase nan mache a, pran ti pa l pote manman lajan an vini nan jaden an. Men gen lè li te vin a bokit la. Bon, chapo sa nou wè k nan tèt Sexy a, se chapo pa l ki t ap vini, yon moto frape l. Bon, nou konnen JPK se konsa JPK ye, vire tounen n ap frape. Men nou pa pè sa yo. Gras a Dye mèsi. Nou pa kanpe. E moto a frape l, men Dye swa laglwa, e Dji te la, e Chavann te la, yo gentan pran moto a. E lè misye ap vin fè tèt rèd, li di, si w pa konn ki òganizasyon k nan lari a, sa se Bwa Kale e JPK k nan lari a. Epi menm kote a mèt moto a tou kanpe sèk. Epi yo pran dam nan, y al avè l lopital. Men si nou pa wè l la, m kwè sa pa pi mal. Si se te sa te pi mal, nou t ap gentan konnen. Ok, m di Bondye mèsi pou sa. Men.